Salye a chak moun k ap gade videyo sa nan moman sa la. Mwen salye nou, se Saoul 89 ki antre lakay nou. Mwen di nou mèsi, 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 mèsi ankò paske nou te ede chanèl la rive kote li ye a la. Nou ede chanèl la rive kote li ye a. Nou ede chanèl la rive yon ka abòne. Donk, mwen di nou mèsi. M swete ke chanèl la pa rive la sèlman pou l rive avèk yon ka. M konte sou sipò ou menm, m konte sou sipò li menm, sou sipò nou chak la ki pral ede chanèl la rive pi lwen. Jodi an, mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Ou menm ki te konn swiv chanèl la, wè nou te konn ap montre w ti videyo kijan pou travay foto sou telefòn. Donk, chanèl sa, non sèlman n ap montre w kote ou sòti pou kapab telechaje pwogram yo, kòman pou enstale yo, kòman pou enstale yo definitivman pou krake yo nan bon langaj pwofesyonèl la pou krake pwogram nan, pou kapab toujou genyen l sou òdinatè ou. Epi n ap montre w kijan pou kòmanse edite foto, edite videyo de A jiska Z. Donk, mwen konte sou ou menm, mwen konte sou li menm, mwen konte sou nou chak la ki pral ede chanèl la rive pi lwen, pou videyo nou yo rive pi lwen, pou plis moun konnen Saoul 89 k ap fè yon bèl travay. Paske gen anpil moun ki monte sou YouTube ki ale pou y al aprann edite videyo, travay foto, men akoz ke chanèl yo se an anglè yo eksplike yo, se an espanyòl, anpil moun jwenn se espanyòl, se anglè, donk yo pa enterese pou yo aprann travay ni videyo ni foto. Donk chanèl sa li menm l ap montre nou travay foto avèk videyo, men se an kreyòl n ap anseye w tout bagay. Nou di mèsi a nou chak la ki te ede chanèl la rive kote li ye a la, e m swete ke chanèl la pa rive la, li p ap kanpe la. M konnen ke n ap ede l rive pou pi devan, n ap pouse pouse chanèl la rive pou pi devan. Donk m konte sou patisipasyon nou chak e ke m deja di nou bon aprantisaj. Mèsi a chak moun ki te abòne, ki te pataje, ki te like videyo nou yo. Mèsi anpil. Donk, n ap jwenn nan yon pwochen videyo ki pral tou kòmanse montre nou kote pou nou telechaje pwogram gratis, kijan pou nou enstale pwogram nan, epi pou nou montre w kijan ou menm ou kapab travay sou pwogram nan pou rive fè tout travay ou pou kò w. Nou di w mèsi. A la pwochèn.